Mwen salye nou e m di ou byenvini sou chanèl Konsèy Sante ak MJ. Sitou ou menm ki parèt sou chanèl sa pou la premyè fwa. Mwen salye w aprèmidi a, maten an, lajounen an, nan nwit la, selon a ki lè ou pase vizite nou sou chanèl la. So, m ap mande w tanpri pa bliye abòne sou chanèl la. Fè chanèl sa youn nan chanèl prefere w, paske sou chanèl sa nou diskite kòman mwen menm avèk ou nou ka rete an bòn sante. Sa trè trè enpòtan. E pa bliye tou, excuse me, pou fè si ke ou pataje chanèl la avèk moun ou konnen. E sa t ap fè nou anpil plezi. Ou konnen m di nou nan chak videyo, fèt mwen pral vini, m bezwen genyen 1000 moun pou m ka fè kèk ti videyo live. M ta renmen fè sa. Omwen eseye, sa w panse? So, pou m fè ti videyo sa yo, m bezwen genyen 1000 moun. So, tanpri, ede m rive nan montan 1000 moun nan, yon fason pou nou ka avanse ansanm. E moun ki te deja abòne yo, welcome back home. Ou konnen isit la se lakay ou ye, so pa gen pwoblèm paske ou lakay ou. E moun ki fèk vini yo, fè isit la lakay ou tou, menm jan avèk ansyen moun yo. Jodi a, nou pral pale sou kèk ti bagay ou ta dwe konnen sou nouvo varyan ki, m konnen, like, it's like, what? Gon lòt varyan ankò, wi, gon lòt varyan ankò ki vini. Ou konnen m di w, mesye ak madanm kowona sa, se moun yo ki chita ap mache fè pitit. Lè Omicron te vini, nou pa t panse ke li t ap gentan fè pitit, but manmzèl ak mesye entèl, yo gentan fè pitit. Kounye a pitit la sitèlman ap ravaje, pitit la k rele BA2, li sitèlman ap bay pwoblèm an Ewòp, ou wè menm Asia nan China, yo deja nan lockdown. Bon, mwen menm sèl sa m ap di, m ap di China li menm, li mèt al nan lockdown, mwen m pa nan bagay lockdown sa ankò. So, li mèt tou kite bagay lockdown nan lakay li. Pa gen moun ki bezwen bagay lockdown sa ankò, pa gen moun ki vle tounen nan bagay sa ankò. So, Omicron sa, se yon sub-variant ki soti nan Omicron ki te genyen la deja. Sa m kwè avantaj nou genyen, se ke anpil nan nou, nou pran vaksen. So, pou moun ki pran vaksen an, li gen pwoteksyon 72% efektif kont varyan sa a ki fèk vini an. So, sa trè bon. Epi, li genyen 90% effectiveness pou pa al ospitalize, pou pa al lopital, etène lopital. So, sa fè yon gwo bagay pou nou tout an jeneral dans le monde entier. Paske si vaksen an ka ede nou pou nou pa al lopital, pou nou pa al pase de jou, semèn lopital, excuse me, m panse ke sa se yon gwo, gwo bagay li ye. So, m kontan pou sa, e yo di tou, si ou pran booster a menm, bon, se pi rèd, booster a, l ap ede w mete tout bagay net nan sistèm ou. E so, sa, m ap kite sa up to you, ki pral deside si ou vle pran booster a ou pa. Ou konnen desizyon sante pa w se nan men w li ye. So, nou konnen deja, pa gen okenn bagay ki nouvo nan sentòm yo ke nou ta bezwen konnen. Sa ki enpòtan, se ke prekosyon yo, malgre m konnen ke anpil kote, yo pa oblije mete mask, eksepte si w vle, yo redui anpil nan restriksyon ki te genyen yo. Men sonje, si w malad, si w mouri, se ou k ap mouri pou toujou, se ou k ap malad pou toujou. So, m ap toujou ankouraje nou pou nou pran prekosyon. Sa vle di, si m pral nan sèvis kote gon pakèt moun, m pral nan yon antèman, oubyen whatever sa li ye a, depi ap gen anpil moun la, mwen menm m ap fè si ke m mete mask mwen, paske m pa ta renmen pran kowona. Li trè senp. Nou te fèk fè yon videyo sou kòman pou fè tès kowona lakay ou, pa bliye gade videyo sa. E nou gen anpil videyo nan chanèl la ke w ap jwenn ki ka ba ou de konsèy sou kowona avèk anpil lòt bagay. Nou konnen tou, Moderna avèk Pfizer, yo ap chèche otorizasyon nan men FDA pou yo kapab vini avèk yon katriyèm doz vaksen. So, m panse Moderna, m kwè yo di Moderna ap vin avèk pa l la pou tout moun. Pfizer li menm, Pfizer ap vin avèk pa l la pou moun ki gen 65 an ou plis. So, sa vle di si w pa gen 65 an ou plis, ou pa ko bezwen wori pou katriyèm doz la. Sa e doz sa se ap mache bay. So, anyway, sa ki enpòtan se ke ou ka wè diferans la. Sa, ou ka wè diferans la ant, pa egzanp, nou konnen an Afrik, yo gen sèlman 30% moun ki vaksine. M kwè isi, moun yo gon yon montan ki reyèlman, reyèlman wo, montan moun ki vaksine yo. So, anpil kote Omicron varyan sa ap fè ravaj. Li pa menm jan nan kote moun yo vaksine anpil yo. So, nou konnen tou, nou gen anpil Ayisyen ki rete Kanada, e nou konnen Kanada se youn nan kote ke li ap fè anpil ravaj. M pa ta swete ke yo rive nan pozisyon pou yo ta fèmen, menm jan avèk dènye fwa, men an nou pran prekosyon ki nesesè yo yon fason pou nou pa tonbe nan bagay sa yo ankò. Nou pa ta renmen sa. So, m te sèlman vle enfòme w de bagay sa yo k ap pase a, pou konnen pou pran prekosyon ki nesesè pou pwoteje tèt ou, paske sonje m toujou di w, pa gen moun ki ka pwoteje tèt ou pou ou, men se ou menm ki ka pwoteje tèt ou pou kont ou. So, sa pou fè pou ede tèt ou, pou pwoteje l la, silvouplè, pour l'amour de moi, fè l pou mwen. Fè l pou mwen e m ap kontan. So, anyway, m swete ke tout moun pase yon trè trè bòn semèn e pa bliye, pa bliye abòne sou chanèl la, pataje l, peze dwèt gwo pous la, kite kòmantè, nou ta apresye sa anpil anpil si w te ka fè sa pou nou tou, pou peze klòch la lè nou mete yon videyo nouvo deyò pou kapab okouran menm kote a. M remèsye w pou tan w, mèsi pou pasyans ou, mèsi dèske w pa janm lage nou. Nou gon seri de moun ki trè fidèl, ki pa janm lage nou, ki toujou la avèk nou. Nou remèsye w pou sa e nou swete ke ou pase yon trè trè bòn semèn anba pwoteksyon Bondye ki gen tout pouvwa. Mèsi tout moun, à la prochaine.